Lè ou vin pran jèn chak semèn nan, èske se sa ki fè w pi bon kretyen pase tout moun? Èske se sa ki pwouve ke w se pi bon kretyen pase tout moun? Paske w nan jèn, poutan w pi ipokrit pase tout moun? Paske moun nan konn nan jèn chak semèn, men l ipokrit anba anba. So, jèn pa chanje lavi moun non, jèn pa sove moun. Sove m pa gen anyen a vwa avèk jèn chak semèn. Paske Efezyen chapit 2 vèsè 8 di m, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi, cela ne vient pas de vous, si cela ne vient pas de moi. Sa vle di jene chak semèn nan pa gen anyen a vwa avèk sove m. Jèn se yon aspè de kominikasyon ke m pran avèk Bondye pou m mande l yon bagay pandan yon ane. M pa gen pwoblèm pou chak ane, yon moun chwazi fè 3 jou jèn chak ane. M pa gen pwoblèm tou si w vle chak mwa ou pran yon grenn jou nan yon mwa ou jene. M pa gen pwoblèm ak sa. Men, m pa ka konprann kòman pou yon moun fè, ou pa ryen a fè, ou gen travay pou fè, ou gen okipasyon, pou w chita chak semèn ou pran yon jou nan jèn. Daprè ki sa w jwenn li? Ki kote w jwenn li? Daprè ki egzanp ke w jwenn li? Nou mèt pa vle wè m mwen menm, m pa gen pwoblèm a sa. Dayè m gentan konnen l deja, pwotestan p ap vle wè m mwen menm. M pa di kretyen, kretyèn non, men m di m gentan konnen pwotestan p ap vle wè m, paske levanjil mwen pa an favè pwotestan. Depi se yon pwotestan yo p ap vle wè m mwen menm. Paske m pa preche levanjil pou pwotestan, paske pwotestan an li vle w preche yon levanjil ki fè l plezi. Non. So, si tout fwa mwen menm ou gen labib nan men w, anpil moun dèfwa, chak fwa m ap pale, m konn di labib pa la parole de Dieu. Poutan n ap fè sa labib pa mande. N ap fè sa labib pa rekòmande. Èske sa se pa yon peche li ye? Èske se pa yon vyolasyon li ye? Èske sa se pa yon, kòman m te ka di, yon, gon jan yo di l wi, gon jan yo konn di mo a. Sa vle di lè w ap fòse yon bagay, ou konprann, paske m gen Bondye nan vi m, men m ap fòse yon bagay. An dotre tèm, jan moun yo konn di lè w ap tante Bondye. Menm lè m pa fin dakò a mo tante Bondye a, m pa dakò avè l mwen menm. Men, m pa ka poche, m pa ka pouse l, paske mwen se yon imen. Pouvi ke mwen se yon imen, mwen, kò a tou, li gen yon moman de kominikasyon. M ap ba w yon egzanp. Èske w ka chita tout tan pou w ap rele yon prezidan chak semèn pou w chita pale avè w? Li pa gen tan sa a. Dye pa gen ou menm sèlman pou l okipe. Dye gen tout yon nasyon pou l okipe. Lè w chita w fè jèn chak semèn nan, kisa w di nan jèn nan chak semèn? Èske se menm bagay yo? Bon, kote w jwenn koze pou w ap lanse nan yon jèn chak semèn? Kisa w repete konsa? Menm bagay yo? Kisa ankò? Se si, sa w te mande a, ou p ap di m ou gentan jwenn li nan yon semèn. Èske m te mande yon bagay, m gentan jwenn li, epi semèn pwochèn m a mande Bondye yon lòt, m gentan jwenn li, semèn pwochèn m a mande yon lòt, m gentan jwenn li, semèn pwochèn m a mande yon lòt, m gentan jwenn li? Non! Si mwa a genyen, si mwa a pote 5 semèn oubyen 4 semèn, w ap fè 4 jèn. Pito w pran 4 jou nan mwa a, ou fè yon jèn ou fini. Men aprè w rilaks tèt ou. Manyen chèche yon travay pou w fè. So, lè ou chita konsa a, paske m ap swiv, majorite jèn fi oubyen jèn gason ke m konnen nan pwotestan, m di pwotestan. So, moun nan p ap eseye abiye l nòmalman, mete bèl ti rad li sou li, pran lari pou l jwenn yon jèn gason pale avè l. No, li chita nan jèn pou Bondye voye yon moun ba li. No, Dye ap voye yon gason vin frape pòt la, kow, kow, oubyen Dye ap kenbe yon gason anba bra li, l ap vin frape pòt pou l ba ou, ou pa soti. Nou pa nan tan chita ap tann lamann, kounye a nou nan yon tan soti. Pandan 12 ètan pou w ap pale, pandan 12 ètan w ap priye, w ap chante, w ap adore, pandan 12 ètan pou anbilans pa vin pran w, ou nan manti. Ou nan manti. Sou presyon w ye. Sou presyon. Paske mwen m wè yo byen mwen menm. M wè yo byen. Yo fè premye 30 minit la, aprè sa tout rès tan, ou wè yo lonje kò yo sou yon dra oubyen sou yon sak, y ap dòmi. Dèfwa konn tèlman ap dòmi yo pa gen pawòl pou yo di ankò. Ou wè yo kouche la, ooh Seyè ooh! Kote yo kouche a. Ou tande y ap balanse la, Seyè ooh! Wou! Yo pa gen pawòl ankò, yo pa kapab! Ou menm, ou menm antanke lidè, depi w wè sa, voye moun nan lakay li. Depi w wè moun nan kòmanse di, ooh Seyè ooh! Li pa gen ankò! Li epuize, l fini! Voye l ale! Ou panse yon moun ki gen pawòl pou l di ankò l pa kanpe ooh Seyè ooh! Li pa gen ankò! Li gentan di sa pou l di a depi nan 30 minit la. Men moun nan fè sanblan l rete la, Li rete la, l rete la, l kouche la. Dèfwa w wè ti figi l fennen, l ap gade moun k ap pale, l ap gade temwanyaj k ap fèt nan jèn nan, l ap gade moun k ap pale anpil nan zòrèy li. Men l fini, anndan l vid. Li pa gen anyen ankò, li pa gen pawòl pou l di ankò. Sa sèlman l va di, Jezi men pwoblèm yo! Anmwe! Oh! Men bagay yo! Anmwe! Moun nan, ou rele sa jèn? Sa e jèn li ye? M ka konprann, fè jèn nan moman ou kapab. Fè jèn nan nan yon moman ou prepare pou li. Ok, m ap pran yon jou pa mwa pou m fè jèn. M pa gen pwoblèm avè w. Men nan yon mwa, m byen prepare, fizikman palan m prepare, espirityèlman palan m prepare pou li. Epi m ap fè jèn nan, menm lè m te fè 12 èdtan, men nan yon mwa, si m fè 12 èdtan, men m gentan fè nenpòt 29 a 30 jou m ap prepare pou mwa sa a. So lè m fini vre, m ka fèb vre, m ka grangou vre, men m gentan prepare bagay pou m manje lè m fini. Mezanmi, w ap fè jèn, apre yon nonb de tan w fin rele anmwe, lè fini ou pa mete yon diri nan lestomak ou, ou kraze kò w, ou epuize kò w. Lè moun fin fè jèn omwen, de ti salad pou ta manje pou grese estoma w. Bon se yon, dèfwa se yon graton pou w foure nan bouch ou, apre w fin fè yon jèn. Ah mezanmi pa fè sa. Mesye lidè m yo pa fè sa. Pa abize moun yo konsa, pa fè sa. Se mechanste l ye. Lè nou fè, lè nou pran pretèks n ap fè yon bagay pou Bondye, men n ap kraze estomak moun yo. Pa fè sa. Nou bezwen yo. Nou bezwen moun yo dimanch maten pou chante bèl kantik pou nou. Nou bezwen yo nan gwoup dam nan. Nou bezwen yo nan gwoup dòm nan. Men pa abize yo. Pa abize yo sou pretèks chak semèn pou yo vin nan jèn. Nou abize yo twòp. Pa fè sa. Li pa bon, nou pa ka pran yo chak wikenn oubyen chak yon fwa nan semèn nan, nou pran yo vin rele anmwe, pandan nou menm etanke lidè nou gentan prepare pou jèn nan, vant nou gentan konnen kisa l pral pran aprè. Nou pa ka fè l konsa, pa fè sa. Mwen bay moun yo tan pou yo reprann yo, bay moun yo tan pou yo viv ak fanmi yo, bay moun yo ti tan. Si moun nan bezwen jèn nan, l ap fè jèn nan pèsonèl ak li menm. Paske, m pral di w yon bagay klè. Anpil fwa w vin nan jèn, se yon tan pèdi li ye wi. M pral eksplike w poukisa. Ann di, Dye mande m pou m fè yon 6 pou 6. Epi m vin kanpe legliz la, m di, mezanmi, m pral fè yon jèn 6 pou 6. Ou vini tou? Tan pèdi, sa w vin fè nan 6 pou 6 pa m nan? E 6 pou 6 pa m li ye. Se mwen Dye mande pou fè 6 pou 6. Li pa mande w ou menm pou vin fè 6 pou 6. A w ap vini, fo mouvman w ap vin fè. Ay, Dye poko mande w fè 6 pou 6. Lè Dye bezwen w nan jèn nan, l ap di w sa wi, l ap mande w li wi. L ap di w m bezwen w. E l ap mete w nan nesesite menm pou sa. So, si tout fwa mwen menm etanke pastè, m vin legliz la, m di mezanmi mèkredi si Dye ve m ap gen yon jèn. M pa di w vini nan jèn. Mwen menm m ap fè jèn mwen. M gen dwa di mwen menm ak fanmi m n ap jene. Si w vini, se sipòte w vin sipòte m wi, e pa pou tèt ou non w vin priye. E nan jèn mwen w vini. Èske nou konprann sa, sa m ap di la a? So, ann di ke m di tout moun mezanmi mèkredi m ap gen yon jèn. Avan m ba w anons lan, sèke m te gentan pwopoze jèn mwen, m gentan planifye jèn mwen. E pa vre? Kounye a, si w vin nan jèn nan, se sipòte w vin sipòte m, ou pa vin jene ou menm. E pa jèn pa w li ye. Se menm jan m di w, m ap fè yon fèt dimanch. Lè w vin nan fèt la, e pa envite w ye? Se envite w ye nan fèt la. E pa nan fèt ou ou vini. Se envite w envite. Si m di w, samdi m ap gen yon pwogram. Lè w vini, se envite w envite. E pa pwogram pa w li ye. Se envite m envite w nan pwogram nan. Se menm jan an tou, lè moun nan kanpe l di mezanmi, mèkredi si Dye ve n ap gen yon jèn legliz la. Si w vini, se envite w envite, se sipòte w vin sipòte l. Ou pa vin jene ou menm. M ta vle pèp la konprann sa. Paske tout tan nou pral nan jèn chak semèn nan, se moun n ap sipòte. E bakòp n ap bakòp moun. Priyè pa w la, lè w priye pou tèt ou vre, l pa pase. Dye pa pran l, poukisa, poukisa l pa pran l? Paske se moun nan m vin bakòp, jèn nan e jèn moun nan li ye. Se pwogram moun nan li ye. Se kòmsi se yon moun k ap gradye, m vin sipòte l nan gradyasyon l. M la kòm patisipan. Tout moun wè m la, m ap bat bravo pou li. Men, apre ankò, m vire do m al lakay mwen, li menm l al lakay li avèk twofe li. L al lakay li a diplòm li, paske se te gradyasyon l. Mwen, lè pastè a di m n ap gen yon jèn legliz la, sa se jèn pastè a. Pou ou menm, ou panse a jan, avan pastè a pwograme li pa gentan prepare l pou sa? E pa yon revelasyon k di l fè jèn nan, oubyen li chwazi fè jèn li? Monchè pastè, jene pou kò w. Si w bezwen m vin bakòp ou, m ap vin bakòp ou si m gen tan. Paske mwen menm m ap fè jèn pa m tou lè m bezwen l. So, ann di, m ap di nou sa e nou ka konprann sa m ap di a. M ap di anpil legliz ann Ayiti, chak semèn nou nan jèn. Nou pa wè se lidè yo k ap anrichi? Nou pa wè se yo k ap plis alèz? Ou konn poukisa? Paske chak fwa l nan jèn nan se yo w al bakòp. Se jèn yo li ye. Ou menm se bakòp w al bakòp yo. Bon, bon, kite m di nou yon bagay, kite m di nou yon bagay. Gen yon lè m al nan yon jèn. Lè sa a m te Kanada, men m al nan yon jèn. Men gwo fredi. M ale, lè m rive kay moun nan, moun nan ap fè jèn, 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 priye, moun nan gen yon pwa sou dife a. Yon moun nan vini, alalalalala, tout louloulouloulou l ap fè a, je l ap kontwole pwa l la sou dife a. Epi, pandan l ap fè l la, mwen menm m pa konn kòman l fè santi ke pwa a kòmanse sèch. Yon moman pandan l louloulouloulou a, ou wè l rele entèl, al vide yon ti dlo nan pwa a pou mwen. Mwen m la m ap tande, tande yon moun ki ranpli, moun nan sonje pwa l sèch. Bon, pou yon moun ap priye pou sonje w gen pwa sou dife pwa w sèch, gade yon istwa. Enben, bon, se manje w t ap fè. Fè manje w. Men m pa ka nan ap veye pwa, m nan jèn an menm tan, ou sou fèk. Kòman w ap fè ranpli pou w ap, ou sonje w gen yon pwa sou dife a? Hein? E sou presyon ou ye. Ou pa prè pou jèn, pa fè jèn, al fè kwit pwa ou. Men menm kote a, m soti. Moun ki te vin avè m nan di e bon ale, m di men m ale pa gen jèn la. M di misye se yon bouyi vide k la. Ou pa wè madanm nan se pwa l l ap veye? M pa vin nan jèn la. M al fè wout mwen. Kote ou fè m pran fredi sa m vin la m vin ap gade moun k ap veye pwa. Moun nan rantre, chak antre l antre, alalalalala. E kòmsi Sentespri konn lè l rantre pou l ranpli l, Sentespri konn lè l pral veye pwa a pou Sentespri a kite l. Kwè l pral veye pwa a, Sentespri a ale. Kwè pwa a fin tounen ankò, alalalalala, Sentespri vini kounye a. Kwè l ap tounen nan pwa a ankò, chèche aloulou a ou pa wè l. Bon, mezanmi, nou pa ka fè yon ti pèp sa. Epi nou jwenn anpil pwotestan egare vre k ap swiv nou. Moun nan di li nan jèn, lè w gade chak jou wè moun nan wè figi l pi blaze. M pa oblije pou m priye fò de je m fèmen. M ka priye. Pandan m nan machin nan m ka priye, pandan m nan avyon an m ka priye, pandan m nan èpòt la m ka priye, pandan m nan sal de klas la m ka priye. Je m gen dwa kale la je m sou tablo a m ap priye. M pa oblije se 7 jou jèn pou m fè epi pou m montre w m priye. So, si se sa ki pral pwouve w pi bon kretyen, paske Makès poko janm kretyen tande. Mwen m jene. Men m jene lè m gon bi, lè m gon on rezon d'être. M jene lè m gon pouse, m jene lè Dye mande m pou m fè l. Men m pa ka jene chak semèn, Dye pa vin chita tande m chak semèn. So, si mwen menm m ta nan kay, epi pou m chita, m ap pran l kòm yon abitid, m ap jene chak semèn. Men fòk, menm si pitit mwen ta mande m, fò m ka di pitit la, men daprè ki pasaj, daprè ki tèks ki mande pou fè l, si pitit ou ta mande w pouki w jene chak semèn. Si yon moun ta mande w entèl, afè jèn chak semèn sa, poukisa w fè l? Men fò m gen yon rezon pou m ba li. Men, jene pou vi espirityèl pa yon rezon. Non, li pa yon rezon. Jèn pa t konn fèt pou vi espirityèl. Vi espirityèl se fonksyònman w li ye. Vi espirityèl ou se jan w fonksyone, se jan w viv ak moun. Vi espirityèl ou se jan w respekte les principes de Dieu. Vi espirityèl ou se lè w di sa Dye di w di. Se lè w mache selon Dye vle w mache, se sa k vi espirityèl la. Vi espirityèl pa gen al priye pou vi espirityèl. Dayè, li deja rele espirityèl. Oken, pa gen yon moun imènman palan k ka priye pou afè espirityèl. M pa ta ka lachè m pral priye pou afè espirityèl, paske tout sa k espirityèl li depase m antanke imen. Li depase m antanke imen. Imènman palan, m pa ka di m pral priye pou vi espirityèl. Vi espirityèl la pa depann de mwen. Li pa depann de mwen. Se pa sa m li nan Efezyen chapit 2, Cela ne vient pas de vous. So, So, m pa pran eskiz sa nan men moun pou di, ki kote nou jwenn yo? Men ban m yon ide si n ap di m, nou, n ap defann Labib, e si n ap defann lapawòl la, men di m kisa lapawòl la di. Pandan n ap defann li an, n ap defann kisa la? Sa n ap defann la? E pa nou menm ki di Labib di pa retire, pa mete? Kote nou jwenn jèn chak semèn nan? Chak lendi m nan jèn oubyen chak madi, chak mèkredi, chak jedi, chak vandredi, chak samdi m nan jèn. Kote nou jwenn li? Mwen li nan Lik premye, vèsè 75, li di, En marchant devant lui dans la sainteté et dans la justice tous les jours de notre vie. Se sa m wè. So, sa vle di, chak jou m ap mache ak Kris anndan m. Chak jou. E pouvi ke m ap mache avè l anndan m chak jou, m gen dwa chwazi nan yon mwa m bay Kris yon jou, m di m ap, bon, monchè m ap pran plis ti tan m pou m pale avè w pandan yon jou. Menm lè m avè l chak jou wi, men gen yon jou m ba l plis tan pou l tande m. E si li menm tou l gen yon bagay l ap revele m tou, m ba l jou a, l ap revele m li, l ap pale avè m ladan l. Men m pa ka konprann kòman pou yon pwotestan fè di m w ap jene chak semèn, epi w pral fè 6 pou 6, depi sou premye 20, 30 minit la dòmi pran w, ou tou kouche la a, fè machwè w plen mak, plen mak avèk mak sak, ou sot dòmi, ou fennen fennen, dayè labib di figi w pa dwe gen lè tris, men ou menm ou nan jèn ti figi w byen fennen, w ap mache, sa l ye? Nan jèn ou soti? Nan jèn? Non. Ou sot fè jèn, men ou pa sot nan jèn. Ou pa t nan jèn non, ou sot fè jèn, men ou pa t nan jèn. Paske gen moun yo fè jèn, men yo pa nan jèn. Nan jèn nan vle di mwen anndan jèn nan. Sa vle di kote m ye la m nan yon kominikasyon pwofon. Men chita la ap rele, ooh, Letènèl ooh! Jezi ooh! Humm moun nan chita la anmwe ooh! Papa ooh! Pandan inètan, dezètan, moun nan chita la, li pa gen pawòl pou l di, li chita la ap rele anmwe ooh! Jezi men bagay yo! Seyè! Gad on, gad on priyè. Men mesye l fawouche moun.